Èskew gen chans? Chans pa lòt bagay ke yon pon ki ini yon bon preparasyon ak yon bèl opòtinite. Toujou bat pou w byen prepare pou lè w jwenn opòtinite a pou w ka pwofite l. Sinon, w ap toujou di ou pa gen chans. Ret motive, toujou prepare epi lavi ap ba w anpil chans. Aprann renmen e apresye chans ou, men pa konte sou li tout tan. Nou tout gen chans, men nou tout pa gen menm chans. Si nou ka reve l, nou ka reyalize l. Si n ka reve l, rete motive, kontinye travay ak disiplin e detèminasyon e w ap jwenn rezilta. E sonje, li toujou twò bonè pou w abandone.